ankò. Nou pran lari kont ensekirite, kont kidnaping, kont referandòm, kont eleksyon. Jovenel dwe ale, lè l rive, e nou pran lari pou yo mete an aplikasyon atik 54.2 konstitisyon. Se yon batay, se yon gè li ye. Se yon gè li ye. Chak fwa Ayiti nan gè avèk yon peyi, yon grenn Ayisyen, ou pa bezwen se yon moun, ou pa bezwen se yon moun ki pou di w ke peyi a li an gè, ou se pou pran responsablite w. Enben Ayiti nan gè fas avèk yon seri de kolon entènasyonal, Ayiti nan gè fas avèk Jovenel Moïse. Enben jodi a, chak grenn Ayisyen ou gen pou pran responsablite w pou defann konstitisyon. Reprezantan Tigwav, de Leyogàn, de Leyogàn, de Miragwàn, de Grangwav. E nou te di Jovenel, li te vin a lajan Tigwav, nou te chire lajan paske nou te di nou pa vle kòb kidnapè. E n ap di Leyogàn, Grangwav, Tigwav, fò n leve kanpe. Fò lapolis pran konsyans, yo sanwont. Kote ke Jovenel bay bandi 3 milyon pwen 5 pou asasine, pou pa gen kidnapin. Èske jodi a nou ka viv nan yon sitiyasyon sa a? Mwen menm, antanke, mwen menm, antanke manm. Wap gade la se konsa e moun ki nan opozisyon an Youri Latortue e te foule beton an jou 18 me an ebyen pou te mande e pwezidan defakto a pou l kapab kite pouvwa epi kanpe sou kesyon referandòm nan. Jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a, nou mande w tanpri kontinye abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo epi pa neglije bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan pou jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Mèdam, mèsye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, e dyaspora a, yo te fè yon gwo miting nan Washington, anfas Mezon Blanch lan, pou te kapab di e prezidan ameriken an ki se Joe Biden, pou yo pran pozisyon kont pouvwa an Ayiti, kote Jovenel Moïse, manda l fini depi 7 fevriye pase a, li toujou kenbe pouvwa a pa lafòs, ebyen, dyaspora yo k ap viv Ozetazini Damerik, yo fè gwo manifestasyon sa pou yo kapab rele aba prezidan Jovenel Moïse, aba referandòm fo mamit, aba e eleksyon e malatchonn. Selon e moun ki nan dyaspora, yo di prezidan repiblik la se bandi li plis kreye nan peyi a, gen yon sèten Babekyou, se li ki pòt pawòl pouvwa a nan moman kote n ap pale la. Ebyen moun yo, yo menm yo di yo pa nan Jovenel Moïse, yo pa nan referandòm, ebyen se konsa dyaspora yo t ap fè l, Ayisyen yo ki Ozetazini an, yo te rasanble nan Washington devan Kongrè a pou te rele aba e prezidan Jovenel Moïse, yo voye yon sinyal bay prezidan Joe Biden pou l kapab kanpe sou kesyon e pouvwa a an Ayiti, paske pouvwa sa se yon pouvwa ilegal, ilejitim selon atik 134-2 a, manda l fini depi 7 fevriye ki sot pase la, ebyen li toujou rete nan tèt peyi a. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen pwotestan yo te reyini ansanm nan Kafou Rezistans, ebyen kafou yo rele Kafou Aryopò a, kounye a li se Kafou Rezistans pou e politisyen yo, ebyen pastè yo ansanm avèk plizyè milye fidèl, yo te chita, yo te reyini ansanm pou yo te kapab priye pou yo retire dyab ki nan Palè Nasyonal la, selon Gérald Bataille, li di dyab sa a manje, brè san pitit pèp la, kidnape pitit pèp la, ebyen yo mande. Yo priye ansanm, yo mande Papa Bondye pou kapab kouri dèyè dyab sa ki nan ma Palè Nasyonal k ap manje pèp ayisyen an. E kote pastè an, li menm li di, afè bay referandòm sa, li yo menm yo pa ladan l, li swete, li ankouraje pwotestan yo ak lòt moun ki nan popilasyon ayisyèn nan pou yo pa pou yo pa al patisipe nan referandòm ki gen pou fèt 27 jen k ap vin la. Li di, selon konstitisyon 87 la, li pa bay okenn moun dwa pou fè referandòm, ebyen se yon vyolasyon de lwa, tandike prezidan an, li te prete sèman sou menm konstitisyon sa, li mande pou ki amande an, ebyen li menm li di wè pa wè, e yo pa pral nan referandòm. Yon lòt bò, jou 18 me an, prezidan repiblik la li menm, li te pran lapawòl nan palè nasyonal fwa sa, li pa te ale, li pa te ale Akayè aprè diskou sa li fè nan palè nasyonal, li te al poze yon jèd flè nan MUPANA, Mize Panteyon Nasyonal, nan memwa zansèt yo. Ebyen, fòk mwen di, prezidan li menm, li deklare, li di jèn gason, jèn fanm, pèp ayisyen, konstitisyon sa se pou nou kanpe dèyè l, al patisipe an mas, menm lè eleksyon p ap fèt an mas, pou nou al vote referandòm nan, paske referandòm sa, li kwè se sèl li ki kapab retire peyi a nan sa li ye la, li di, wè pa wè, referandòm nan, li menm, li ap fèt. Toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen ansyen depite Leyogàn nan, mèt Jean Danton Léger, ansyen komisè di gouvèneman, li di si yo gen malè yo vin mete aparèy sansib yo nan Leyogàn, ebyen y ap met dife ladann paske yo pa nan kesyon referandòm. Selon li menm, yo di prezidan gate yon pakèt lajan pou ryen pou al achte materyèl pandansetan li konnen referandòm nan p ap posib nan peyi a, ebyen li menm li fè wè li achte seri de materyèl pou vin fè referandòm, tandike majorite pèp ayisyen an p ap patisipe, ebyen yo di Jean Danton Léger li menm li fè konnen, li di li prè pou l boule tout bagay yo ta vin enstale nan vil Leyogàn kòm kwa ki ta gen a wè ak kesyon referandòm nan. Ebyen, s on dosye nou menm n ap swiv, anpil sektè nan vi nasyonal la n ap swiv. Antouka, e toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen mèt André Michel li menm li te fon pakou an Repiblik Dominikèn pou l al rankontre fanmi li, madanm ni avèk pitit gason li ki te sòti Ozetazini. Ebyen, te gen detwa moun, detwa Ayisyen ki te e tou pwofite voye flèch sou André Michel, yo di André Michel ou fin kraze peyi a, epi se isit la ou vin envèsti an Repiblik Dominikèn. Touswit aprè, André Michel li menm, li ekri sou Twitter li, li di ke mwen menm, mwen poko janm dirije yon pòs nan leta a, m poko janm e pran pòs elektif, yon pòs nominasyon andedan peyi a. Mwen menm se yon avoka militan ki gen dè tan depi m ap milite nan bawo Pòtoprens lan. Ebyen mwen menm mwen kwè ansanm avèk sektè demokratik lan, nou se yon platfòm ki mete tèt nou ansanm pou nou kapab e goumen kont e mesye phtk yo, kont nèg sa yo ki fin kraze peyi a, li di li menm wè pa wè, sektè demokratik la, y ap kontinye mobilize pou yo jete pouvwa sa, li di se pouvwa sa ki voye atake li. Pa bliye ou sou chanèl pa w la Haïti Actualité, n ap mande w tanpri abòne, kòmante, toujou like, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te tande jounal sa lakay ou. N ap di w yon lòt fwa ankò, toujou abòne avèk nou, toujou pataje videyo nou yo, konsa ou p ap rate yonn nan videyo nou yo. Ebyen, n ap di w yon lòt fwa ankò, babay.